Fednaelle, m gen yon kat memwa nan valiz la, m ap chache l m pa wè l. Kiyès ki retire l? Nan valiz ou a toujou, paske mwen m pa retire kat memwa nan valiz ou, ok? Venga madanm, ou pa jwe wòl madanm marye w. Kòman w fè met yon bagay nan valiz la menm? M ap chache l m pa ka. Oh, bravo Mackenson. M pa jwe wòl madanm marye. Men ou menm ou jwe wòl mesye marye, pa vre? Kòman w fè met yon bagay nan valiz la menm? M ap chache l m pa ka jwenn li an. Hein? Poukisa mwen, a pito te ret kay manman w. Al chache nan valiz ou a toujou, paske mwen m pa retire kat memwa nan valiz ou, ok? Yo, Brentson. On solo, frè m. M konnen sa k rive a fè w mal vre. Men gason ye deja men. Monchè, se vre fanm nan kite w jodi a paske w pa ka ba l yon chokola. Men pa bliye demen ou ka vin posede. E m pa ba w manti fanm sa ap regrèt ke l te kite w pou yon chokola baz mwen. Bon, sa m ka di w frè m, se met tèt ou an plas menn pou w jere tèt ou. E gason ye deja menn. Yo menn. Ah pa la mesye li pa reponn menn. Yo menn yon fanm ou kite mete w nan eta sa menn. Ah ou raz monchè. Ebyen m ale menn. Lè w sou sa wa rele m.